tèlman domine lespri m la, fòk m fè yon jan m veye sa. Bonjou. Bon, pa bo m, pa bo m sou tèt bouch. Ou mèt bo m la, bo m la. Ebyen, m te byen bezwen w tou, wi. M anfòm, wi. M kontan m te gen la, wi. E vre? M on jan fatige la, m apèn parèt la, ben, pase la, ou di m sa w ap di m nan. M pa, non, m pa nan antann non. Ki sòti sa? M di w, e sa m di w la, m apèn parèt la, m fatige, kounye a m parèt la. Ou mèt pase la, chita nan lòt pòt la pou di m sa w ap di m nan. Dakò. Yeah. Ban m di w, okontrè, mwen pandan w ap vin la, m pa konprann sou ki chalè w vin la. Okontrè, m gen bagay pou m pale avè w ki trè enpòtan. Mwen menm tou m gen bagay pou m pale avè w ki trè enpòtan. E vre? Ebyen, mwen menm m panse si w pi prese nan sa w pral di m yo, ou ka pale avan m. E pa m vin la w pa manyen, ou pa fè anyen. Sa k pase? Pa gen menm. Kòman m pa manyen w la? Se yon fòk m oblije fè bagay sa yo? Wi, ou oblije fè l, ou pa mennaj mwen ankò. Ban m di w. Okontrè, ou wè lè w wè m ap di w m te bezwen w, m te bezwen w lan, se de jan de bagay sa yo m pral pale ansanm avè w. Donk sa vle di ke lè m reyalize mwen nan ki nivo mennaj ou zanmi m, gen bagay kòmsi m santi m mare kòmsi pou m kontinye ap fè yo. Ou konprann? Kè m pa pèmèt mwen pou m kontinye ap fè yo paske Sonsonn twò inosan menn pou l ap sibi jan de bagay sa yo. Ki bagay Sonsonn w ap vin pale m la? Sonsonn pa mennaj mwen. Epi m vin la, ou pa mande m ki koulè kilòt m mete, ou pa manyen chouchoun mwen. Sa k pase? Konbyen fwa pou m di w sèvis ou ban mwen yo, Sonsonn pa ban mwen yo? Oh, oh, atann, mesye. Sa k pase menm patizan? Ah, nèg poze menm. Hey, e la m dakò avè w. Ah, ou konnen, nèg konnen, nèg pa tèlman gen tan tou. Konsa, sa w ye menm? Monchè, nèg poze la. Nèg poze trankil. E, m konn al eseye al anba pou m wè si m wè w kote w konn chita, m pa wè w. Ah, m te kite kote a, m pa tèlman baze la ankò, m plis baze lòt patnè m nan anlè a. Ah, ok, ok. Apre sa, nèg anfòm? Ah, tout bagay anfòm menm. Oh, kòman sa, men, estomac pi Ah, wi, nèg antre nan spò a la, wi. Enpòtan, monchè. Yeah. E, bon, mwen, lòt bò a, fò pase bon yon ti plezi menm. Sa, fòk nou la menm. Ou toujou nan plezi menm, m pa ka wè w menm. W ap banm dezòd menm. Oh, ou konnen sa, sa e domèn mwen, monchè. Sa ka rive, e jodi a, ou wè m nan klèb sa, e apre sa, demen si ou wè m nan lòt klèb mwen. Wi, ba, ti plezi konsa, men. E plezi, e plezi ye, baz. E plezi, men fò m te ka wè w. Wi, menm. E n ap jere tan pou nou wè byen, e kanta ti plezi m nan, ou konnen Schneider renmen sa. Deja, men n ap baze plis anba, m ka wè. Kèt! Se jisteman de jan de bagay sa yo m pral pale ansanm avè w wi. Donk, fòk bagay sa yo sispann antre nou. Paske Sonsonn se zanmi m li ye, m wè sa fè m mal, se tris, li touche m pou m wè pou m kontinye ap fè Sonsonn bagay sa yo menn. Paske li pran m pou pi bon patnè l. E jan l ap pale m de ou, li renmen w. Ki kè w kontinye ap fè l bagay sa yo? Mwen m vle stop. Sa Sonsonn ka renmen m epi m renmen w plis pase Sonsonn? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Sèvis ou ban, konbyen fwa pou m di w, sèvis ou ban mwen, Sonsonn pa ban mwen l. Sonsonn pa konn kòman yo jere fi. Sonsonn se yon mawozo li ye. M jis ap pase yon tan a Sonsonn, men m pa bezwen Sonsonn. Ok, m tande tout sa w di yo, m konprann, men sa k pi enpòtan, fòk sa sispann antre nou, paske lespri m pa di m kè m pa pèmèt mwen pou m kontinye ap fè kesyon lè w wè m w ap vin di m manyen bòt, m sesi, m sela, patati, bagay sa yo, bòt sispann yo ansanm avè m. Bon, si l posib menm, lè w wè m si w ka salye m de lwen l ta pi bon, paske m pa nan bagay pou w ap vin bo m pou evite yon ta de bagay, paske m vle sa sispann. Ok, sa ap fèt lontan, men tout sa k kòmanse dwe gon fen. Cheri ou pa kwè m renmen w? Poukisa w oblije ap fè sa? Jiske la m pa di w pa renmen m, m pa ka kont santiman w. Men fò w konprann ke mwen menm, antanke misye se zanmi m, kè w genyen an, m pa gen menm kè a. Ok m te kòmanse, brèf, fò sa sispann. Se sa m vle w konprann. Lanmou m pou ou pap janm chanje. Ti bon gason m pa ba love men. Epi pa janm wè w men. Lovely, lovely, lovely. Monchè ooh. Wè lovely sa avè lovely sa men. Monchè, antouka, bon, fò pale a monchè, monchè. E sa ap kriye. Kòman sa ap kriye? Wi. Je chèch ki nan kò l, men l ap kriye. M pa konnen, m wè l ap kriye, pa janm wè w, fò w rele manzè. Ban m di w byen. Dayè ou konn ki tip de moun Schneider ye, pa vre? M rete kwè e patnè m ou ye, e kanta ti diskisyon sa m ka fè ansanm avè w. E admettons ke ou panse ke Ti Lovely te ka jis jere l? Non, menm ke sa, men, eseye pale avè l, menm ke ou pa swiv li vrèman, eseye pale avè l. Èd la pou ti kritik yo. Patizan rete trankil tande. Wè Lovely deja se yon moun vre retire nan kòlèt mwen. Sa gav. Totalman kòlèt. Sa gav. Sa gav. Bon, ou pa gen avè m. Men, daprè mwen menm, m santi ke Lovely ase twò piti pou l jere. Damn. Ok. M wè w vini la pou chaje tèt mwen. Donk, jan m te di w lan, m apèn parèt la, m gon bagay m pral jere deyò a. Li ka jan m wè a, but ou mèt ale, but m panse n ap gentan pale, men sof ke sa yo fò yo sispann. Menm lè n ta wè n pral pale, konnen, retire sa nan lespri w ke bagay sa yo k ap fèt antre nou an yo sispann, yo p ap fèt ankò. Non, m pa prale. Mwen vle pase yon moman avè w paske m renmen w. Shit. Ou ban m pwoblèm wi. Franchman ou ban m pwoblèm. Relax baby, m mete yon bèl ti kilòt pou ou la. What? Aprè tout jan m fin pale avè w de Sonsonn la e sa w di m? Leika ou fòl. Franchman Leika ou fòl. Ou wè mwen menm? Jan m te di w la m tou fat. Hein? Kòman ak kiyès m ap kite w la? Mwen menm m pral regle sa m pral regle a. Ou menm si w vle rete anndan an, rete, ok? Se wi avèk non m gen. Mwen menm m al fè sa m pral fè a. M wè w fòl, franchman. Ki bagay Kelly fè m la? E pa Kelly vire do l li kite m nan machin nan? L ap pale m de Sonsonn. Kelly konnen byen se li menm m renmen. Jan l frape m nan, m santi m alèz avè l konsa. Kisa Kelly fè la? Antouka, li mèt fè sa l vle. Tout kote l pase m ap nan bouda l. Vrèman menm, bon, si tankou sa w bezwen pa vle ba ou oubyen. Admettons ke mwen jwenn yon bèl ti nana la bò kolòn. Ah, sa m pa kache ba. Bèl ti nana, byen kanpe, byen anfòm baz. K ap spend mwen. Èske w panse ti Lovely te ka jis jere ti bagay sa? Non, l ka jere, men m ap di, li menm te ka pa avan. Lovely te la avan vrèman, men yo konn toujou di w, sa k kòmanse a se pa li ki fini. Monchè, apre sa, bon, ban m konprann, panye a, kòman, ban m konprann panye a. Atik la menm, ah, m tou kwaze misye anba a menm. Yon lè konsa, misye pase kote m nan, Patrick pa tèlman gen tan. M bezwen yon bagay nan men misye, a chak fwa m al bon misye a, monchè. Se ra wi menn, rele pou rele misye nan telefòn, se vrèman ra menn. Se ra misye ra. Bon misye gen pou l pase nan baz kanmenm menn. Enben, bon m di w, an pasan de Lovely a. An palan de Lovely. Ou wè la, e patnè m ou ye. Alèz mwen. M konnen ou p ap trayi m nan okenn sans. Alèz. Lovely, m vle mete l atè. Sa totalman. M vle mete l atè. Oh, m pa ta vle mete l atè. Ah, wè, bon, ou wè, Lovely, mwen, se e pou mwen l te ye, m di w, m vle mete l atè. Se pa bon plezi pou m al tout. Pase lòt ti nana a kolòn, sa. Ti nana tèt ou devan non men. Fò monchè, lajan an kolòn. Bon, lajan konte tou, men pa bliye. Wi. Lavi a son lòt bagay. E w ap jis ede m jere ti may sa. Pa gen pwoblèm, men m ap jere sa. Pandan sa. Bon, ok. Pa gen pwoblèm. M gen yon plan. M gen yon plan. Kòman i manman? Jan m te bezwen. Tou pwofite okazyon sa. Bonswa. Bonswa, kijan w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm. Se, si m pa twonpe m, se zanmi Julie? Wi, se zanmi Julie. Kijan w ye, sa fè lontan wi? M anfòm wi. W ap fè bèl ti fi. Ah, ki bò sa? Pa gen bèl non. Ah bon? Ki bò w fè m wè w la jodi a? Ou konnen, m te bezwen w. Te bezwen m? Wi. Ah bon? Ki sa k pase menm wi? M te vrèman bezwen w, sa m te gen la. Sa va, sa fè lontan vre. Di m nan menm wi. Oh. Alò, dezole, m pa envite w chita. Tande m, m wè piga e nouvèl lanmò m gen non. Non. Men chita, chita bò kote m. Chita. Pa gen pwoblèm. Men ou vrèman bèl wi. Mèsi. Bon, ou di menm jan ou sot di an, ou di ou bezwen m, m prè pou m tande w. Sa genyen? Gen moun, ou gen pwoblèm, ou gen moun mouri? Non. Pa fòseman yon pwoblèm pou m genyen. Se yon pwoblèm pou m gen pou m di w. Non, se pa sa, men ou konnen n pa wè lontan, jan w vini an, e kòmsi ou te ka di w gen gwo pwoblèm. Oh, tout sans. Se pa yon gwo pwoblèm. Se yon bagay m te gen pou m di w. E m pa vle sa m pral di w la pou pran l mal non. Bon, pran mal, m pa rete kwè m ap pran l mal paske, bon, sa gen dwa pral depann tou de sa w pral di a, lè l ap soti. Donk, men m pa swete, m pa kwè ke m pral pran l mal tou sa. Bon, deja, mwen felisite w toujou, wi. Ou se yon moun ki saj, trè kalm. M vrèman renmen fason w ye a. Bon, anfèt, mèsi. Bon, m fini pa kwè sa paske nòmalman se pa premye fwa m tande sa, men an pasan, se tout sa k pou fè tout chimen sa pou jwenn mwen? Bon, sa se youn nan sa m gen pou m di w yo. Sa se youn nan sa m gen pou m di w yo. M pa vle w pran sa mal non. But, m gen santiman pou ou. Santiman? Bon, anfèt, m twouve sa se yon bagay ki nòmal, paske antanke moun a moun, e se imen nou ye, se yon bagay ki nòmal pou toutfwa ou gen santiman. Men, kesyon nou ta ka poze, men se ki jan de santiman ke w ap pale? Paske, pa egzanp, mwen menm li nòmal pou m renmen manman m, donk se yon santiman ke li ye. Donk, kounye a, si ou menm ou di m ou gen santiman, donk kesyon ki ta dwe poze a, se ki jan, ki tip santiman la sipoze ye? Oubyen li ye? An pasan, ki jan de fanm ou renmen? Jan de fanm? Èske m gon tip oubyen m gon estanda? Daprè mwen, m pa vrèman gen estanda non, men si m t ap chwazi reponn kesyon an, m t ap di yon tip fanm ke m renmen, se yon fanm ki onèt. Premyeman, l onèt ansanm avèk tèt li. E donk, si l fè yon bagay, li di l fè l, li avwe l. E se yon fanm ki p ap bay manti tou. Donk, sa se premye karakteristik e m renmen kay yon fi. E se pa kòmsi achitekti kòporèl fi an, fason l ye, gwo bouda, tou sa ki pral fè m renmen w, men se sa ou genyen lakay ou a, ou ine ansanm avè l la, ki bon, ki sòti bon, lòske moun wè w, yo ka di, a, nan ou menm, gen yon boul lò. Donk, se tip fanm sa yo ke m renmen. Yon fanm ki onèt premyeman a tèt li, e ki pa bay moun manti, ki pa chwazi brize yon moun jis pou yon plezi l ap pran pandan de twa zèdtan. Ou konprann sa m di w la? Donk, se ansanm bagay sa yo ki reyini epi ki fè mwen renmen yon fanm. M pa kòmsi pral di w, a, m renmen yon fanm pou sa, m renmen yon fanm pou sa. Pa vrèman gen yon estanda, men imedyatman fi an onèt ansanm avè m, li onèt ansanm avèk tèt li, e li pa chwazi ban m manti jis pou l fè m kòmsi kwè nan yon bagay ki pa sa. Donk, m panse yon fi konsa, chak grenn nèg ta sipoze renmen l. Donk, se tip fanm sa yo ke m renmen. Men sa w pa renmen nan fanm sa yo? Anfèt, e sa m pa renmen nan fanm, se menm bagay m sot di w. E imedyatman kondisyon yo pa reyini, misye fè m yon seri bagay yo ban m manti. Donk, se premye bagay ki ka deranje m anplis ke. Pa bezwen. M te ka konprann sa l di a. Ok. Ok. M ap kite nimewo m nan pou ou. M ap rele w. Eben, pa M panse n ap pale plis sou sa. Pase m te vin jwenn ou chita la, men m genlè te vin deranje w. Anfèt, ou pa deranje m non. M ka rete. M panse w ap rele m. Ban m ba w kont pa m. Paske w konnen vi ansanm avèk aktivite m mennen, m gen dwa pran nimewo m di m pral rele w, poutan sa pa si. Ok, pa gen pwoblèm. Ban mwen l. 48 48 49 84. Oh. Ebyen m pap tèlman rete non. M ale. Dakò, m te kontan wè w wi. Dakò. Bat pou ti gason pa vòlè w nan lari a, paske mwen vrèman bèl. Pa gen pwoblèm. Dakò. Sa m panse a e sa wi. Antouka, swiv. Kòman nice baby? Ah baby, ou konn madanm ou toujou konsa. Konsa, konsa. So, fè m santi m alèz baby. Mwen gon ti tan la, lè m te chita la, m te santi m fon pa, yo, m santi m alèz. Mwen menm tou baby, ou konn. Fè m plezi baby. Mwen menm tou baby. Èske ou va byen? Bon, sa trè byen. Wi, vrèman. Kòman m ta fè kite fanm? Konnen m sèl gen, m janm tout. Wow, shit, shit. Mèsi, manman. Wi, sèl gen. Babe, so m gon kesyon pou ou wi. Ki jan de kesyon li ye cheri? Li pa, m kwè li pa trè biza, m kwè w ka reponn li cheri. E m kwè sa m pral di la, m pa ta vle l fè w ekspresyon sou vizaj ou. Non, ou pa bezwen m kesyon. Ok, ok. Men babe, sa poko rive w konsa? Oh shit, bagay sa ok lavi m atè.